Mezanmi, kòman nou ye la? Gen yon moun ki fè yon pòs, epi Jenny pran li pibliye l sou paj Instagram ni ke li aksepte a sa moun nan di. Moun nan di konsa ke se okipe. Wi, se Fednaelle k ap okipe Lion, se lajan Fednaelle Lion ap manje, Lion pa bezwen Fednaelle vre. Tèt chaje, tèt chaje. Men poukisa nou lage pèsekisyon nan dèyè Fednaelle konsa? Menm lè ke Lion t ap manje lajan l, kisa sa konsène nou? Jenny menm lan, menm lè moun nan ta ekri bagay konsa, ou pa t dwe poste l sou paj ou, Jenny. Ou pa t dwe poste l sou paj ou. W ap montre ke ou inosan, ou pa renmen zen, ou byen renmen zen. Nou rann Fednaelle lavi enposib. Sa k di w, sa k di nou ke li ansanm avèk Lion vre? Se pa yon bòz k ap fèt, sa k di nou ke li ansanm avèk Lion? Fò nou pale sa nou konnen. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. Se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a mwen vin pale nou de Fednaelle ansanm avèk Lion ak Jenny ki di konsa, ansanm avèk fanatik Jenny ki di konsa se Lion k ap okipe Fed, se Fednaelle k ap okipe Lion, eskize. Se Fednaelle k ap okipe Lion, se lajan Fednaelle Lion ap manje. Mezanmi, nou menm Ayisyen, nou pale, nou pale sa nou konnen, nou pale sa nou pa konnen. Sa k di nou se lajan l Lion ap manje? Gen moun, bon, ou menm, Jenny, ou poste l ou kontan sa dam nan di. Menm jan tou w ap kale tèt zòt. Ou menm ou panse se pi bon, pi bon fanm konsa? Tèt chaje. M pa foure bouch mwen nan bagay fanm a mouche. Sonje manman a pitit toujou nan relasyon, papa a pitit toujou nan relasyon. Menm lè yo kite, sonje yo gen 2 timoun ansanm. Menm lè yo kite, yo gen 2 timoun ansanm, 2 timoun sa ka vin fè yo toujou nan pale. Mwen menm, mwen pa kont Strong, dèske Strong ansanm avèk Jenny Queen, m pa kont li ditou. Paske moun nan gen chwa l, moun nan renmen a moun ki fè l plezi, moun nan gen chwa l, moun nan renmen a moun li santi k ap bon pou li. Men, jan Jenny kanpe, li moutre l tankou se Strong ki te pèdi l, se Strong ki te nèg li, se Fednaelle ki te pran Strong nan men l. Non. Men w pa ka ap takinen moun nan, ou pran Strong a gwo ponyèt ou moutre ke ou se yon fanm, ou kapab, e belijeran w ye, men gen de bagay lè yon moun vin ekri, ou pa dwe poste l, epi w pran kòmantè sa ou delete li, pa kite moun vin site non anba paj ou, pa kite moun ekri kèlke bagay anba paj ou, se delete li oswa efase l. Lè w pran sa moun nan ekri w poste l, e apiye w apiye moun nan, ou vle di wi, e Fednaelle k ap okipe Lion, se lajan Fednaelle Lion ap manje vre. Mwen m pa ka di si yo ansanm vre, si yo pa ansanm. Se Fednaelle ki konnen si l ansanm avèk Lion, se Lion ki konnen si l ansanm avèk Fednaelle. Mwen pa ka di wi, mwen pa ka di mal, mwen pa ka di byen. Se moun yo ki konnen si yo ansanm. Men, Fedna, men Jenny, sa m ap di w, gen de bagay, ou pa dwe foure bouch ou ladan, ou pa dwe foure bouch ou ladan, ou fin, ou nèg ou nan men w, ou fin pot laviktwa, rete an silans avèk laviktwa w. Gen de bagay yon moun fè ekri, ou pa dwe apiye moun nan sa l di a. Ale di ke ou dakò a sa moun nan di ke se Lion k ap okipe Fednaelle, se lajan Fednaelle Lion ap manje. Kòman moun ap manje lajan lan? Fednaelle pa egare. Fednaelle granmoun, li gen 2 pitit. Li pran yon kou deja. M pa kwè Fednaelle ta kite Lion vin abize l. M pa kwè Fednaelle ta kite Lion vin gaspiye leswa pou Lion se lajan jan nou di l ap manje a. Li pa prete avè l vre. Tèt chaje, ebyen n a degaje nou, men pòs la n a li l. N a degaje nou, n a degaje nou, mwen menm, se sa m ap di. Fednaelle se mele, Fednaelle mele, Fednaelle mele, Fednaelle pran nan yon gwo konplo. Fednaelle pran nan yon gwo konplo, Fednaelle bagay Fednaelle Jenny sa genlè bagay sa, genlè p ap janm sispann. Genlè lè Jezi Kris vini, kòm yo di Bondye ap vini, genlè lè Bondye vini bagay Fednaelle avèk Jenny sa ap sispann. Ap sispann e anplis tou, Fuck, paske sa m ap di, m ap di Strong genlè pa yon gason, Strong genlè se yon moun tèt li anba. Gen de bagay k ap pase e pou mentni de medam yo, mentni yo. Pale medam yo, pale yo afè zen, afè tire pwen, pale yo non konsa zen sa p ap janm fini, ou gen pitit n ap leve, pitit ou sou rezo sosyo, yo ap wè tout sa k ap pase. E pa kounye a men bagay sa yo ap toujou rete sou rezo sosyo p ap janm efase. Pale medam yo, di medam yo ase sispann pale, sispann tire pwen. Ebyen se la mwen mete fen nan videyo a. Pa bliye peze ti klòch la, abòne, kòmante, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne. Bizou, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!